E akoz de vid sa, ou pa gen pè. Ou pa gen jwa. Ou twouble. Ou santi w ap viv dans la solitude. Ou dezespere. Se paske ou lwen Bondye. E anpil moun twouve yo nan sitiyasyon sa. Men èske w te konnen ke ou pa ka konble vid sa? E ou p ap janm ka konble l. Sepandan, gen yon moun ki ka konble l pou ou. E moun ki ka konble li, se Dye. E pou l konble li, se atravè son Fils, Jésus-Christ. Se lòske ou aksepte Jezikri kòm sovè e mèt ou menm, ou vin devni anfan de Dye, ou gen yon relasyon avèk Dye. Nan Jan premye, vèsè 12, li di, A tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom, elle a donné.